Men enfòmasyon se te sa. Se ta fè kwè ke Lanmò 100 Jou ta fè yon demann de paspò o nivo di sèvis de limigrasyon e de lemigrasyon. Efektivman, la demande a été faite. E foto a, m ap montre nou la, paske mwen li, n ap lage la kounye a la. Hein? Ok. E m ap montre nou foto a. M pa konn ki jan yon moun kapab di m se pa foto Lanmò 100 Jou. Byen ke m pale a sitwayen an, li voye vòys ban mwen, li voye, donk, kopi lisans li ye Etazini Damerik, li voye kopi pyès travay li, donk, Etazini Damerik. Mwen menm, lè m ap pale a misye, jan l sonnen an, m ap eseye gade pou m wè èske se yon Lanmò 100 Jou k ap pale. Ban m voye l, donk, sou telefòn ou, pèmèt la tout. Paske gon difikilte, donk, pou l kapab, e pa m nan pi gwo. Mèt fè l sou pa m nan. Trè byen, pa gen pwoblèm. Ok. Ann ale. E bay DP l pou fè l. Ok. Ann ale, mon frè. W ap pran l. Trè byen. Ou mèt kenbe l, vire l pou moun yo kapab wè foto sa. Ann gade pou n wè, pou nou di m, èske sa se pa Lanmò 100 Jou? Lè m di misye, o, Lanmò 100 Jou sa k pase la? Misye di m, non, e pa Lanmò 100 Jou. Li di mwen rele Dorsainvil Mora. Meni. Mezanmi, di m non. Èske sa se pa Lanmò 100 Jou? Èske sa se pa Lanmò 100 Jou? Li di m non, Louko, se pa Lanmò 100 Jou. Kite l la, kite l la. Èske sa se pa, kite l la. Èske sa se pa Lanmò 100 Jou? Li di m non, mèt ban m telefòn nan, ban m montre w e paspò a. Mèt ban mwen l. M ap pral montre w, ban m chèche paspò a pou ou. Alò, jisteman, mwen konprann byen, madanm, mesye. La demande de passeport, la demande de passeport, li te, men sa se lisans Florida, mesye a, ke m pral montre w la. Ok. Vwala. Sa se lisans Florida l, donk li Etazini Damerik. Donk kounye a nan kisa pou n kwè? Kenbe l dwat pi maten. Nan kisa pou n kwè? Èske sa ta vle di ke se ta Lanmò 100 Jou ki te Ayiti k al Etazini? Bon, men ni. Sa se lisans Florida l. Èske sa se pa Lanmò 100 Jou lè n ap konpare l donk a imaj ke n konn wè abityèlman donk de Lanmò 100 Jou, madanm, mesye? Bon, antouka, e non an se Dorsainvil Mora, ok? Se yon dosye n ap al chèche plis presizyon, plis enfòmasyon sou li, men demann paspò a sou non sa a, efektivman, donk, fèt nan sèvis imigrasyon ak emigrasyon, donk, nan peyi Dayiti. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Fon ti kanpe la. Ou di ke foto sa nou sot wè a, ou di sa se lisans Florida. Florida, misye. Misye aktyèlman Etazini. Epi demann nan fèt nan imigrasyon isi? Demann paspò te fèt nan imigrasyon isi. Pandan misye Florida? Non, pa pandan l Florida. Donk, misye te isi, li fè demann nan an Ayiti. An Ayiti? Wi. Men misye genyen yon lisans Florida. Misye gen yon lisans Florida. Donk sa ta vle di. Konprann byen, madanm, mesye. Sa ta vle di. Konprann byen, wi. Kòm misye maten deba nou menm Non, men sa ta vle di se yon moun ki t ap viv Florida, ki vin isi epi paspò l fini. Se sa l ta vle di. Se sa n ta eseye konprann. Men foto a. Mwen di misye sa, m di misye, m pa ba w manti. Si w nan Ayiti la, y ap arete w pou Lanmò 100 Jou, wi. Oubyen misye te gen viza deja. Bon, kòm misye di m li pa Lanmò 100 Jou. Misye t ap vwayaje, misye, ou gen dwa vwayaje pou w fè lisans. Kòm misye di m li pa Lanmò 100 Jou, se pa li menm ki Lanmò 100 Jou. Antouka, madanm, mesye, nou di w egzakteman nou menm sa nou genyen nan men nou. Ok, kòm done sou kesyon sa, donk se yon dosye a swiv a lemisyon Maten Deba. Ok. Que je dois faire pour hériter le royaume des cieux? M p ap pran anpil tan. M vin demanti jounalis Louko Désir fòmèlman. Ou wè sa m di w la, sa vle di m pa vle pèp mwen an pran nan manti. Bon, mwen m pa vle fidèl mwen yo pran nan manti. E lè m rele dife nan kan dyab la, nou wè kòman m leve tou chifonnen pou Louko Désir. Jounalis Louko Désir, m leve tou chifonnen pou li. Ou konprann? Sa vle di mwen menm m wè fidèl pa m yo, m p ap dakò yo pran nan manti menm. Paske Bib la di konsa, depi se moun k ap bay manti, o jou dènye jou, ou p ap eritye le wayòm dè sye. Èske w konprann? Louko Désir chanje lavi w. Ou konprann? Ok. E Pèp ayisyen, kòman nou ye? Ayisyen, ayisyèn mwen yo aletranje. Nou konnen m renmen nou anpil. Men Letènèl rele m sot nan kan pèp Izrayèl la ki son òm pèdi. Èske ou konprann? Pou vin pale pou nou, pou vin ba nou verite. Ke yo vle l pa vle l, frè David vin sove Ayiti. 7 ti, jèn 7 ti wòch mwen an m te fè a, bann jounalis, ti grangou, bezwen fè views, nan non Jezi ki gen tout pouvwa, pa revelasyon 22 vèsè 15, bann chen mete nou deyò sou rezo a, tande. Pa vin twouble m, pandansetan 7 ti wòch mwen gentan nan lari, e 7 ti wòch mwen an nan lari, bon, bandi ap frape bandi, bandi ap touye bandi, se sa m te mande. Fidèl mwen, se pa sa m te mande? Eh, kote nou? Kote nou, kote nou, kote nou, kote nou, kote nou moun pa m yo? Amèn, lapè bon. E pa, se jèn 7 ti wòch la, fanatik mwen yo. Èske nan 7 ti wòch la, e pa sa m te di, dife nan kan dyab la, e pou len manje lòt, si yo pa vle repanti. E pa sa m te di? Ok, nou la, e sa m te di. Ok, wi, se sa w te mande, yes, ok. Kounye a la, men dife nan kan dyab la, Len ap manje lòt e sa m te di, ou konprann, kounye a la, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm avè w Louko Dezi. Si lanmò ba w kòb, ou konprann, pou fè yon spòt pou li, nik pran kòb la epi fè spòt la pase epi ou fini. Men afè pawòl, afè pawòl, o wi lanmò pati, lanmò pati. Louko Dezi pran tèt ou tande. Si son lajan ou gen nan men w. Son kòb ou gen nan men w. Mwen menm m wè chanèl mwen an, m avè 6000 konbe moun m monetize l. Aye mwen e pa de kòb mwen vini. M vini pou m sove pèp mwen an kap ki pran manti twòp. Kounye a lanmò sou vye bra kabann li lap dòmi. M pral di nou, ou wè, talè avanse l. Pataje live la pou m ba nou foto kiyès, kijan moun sa rele, ou wè Louko Dezi pran moun nan l mete epi lap fè spòt, lap fè sesi, lap fè sela. An nou wè. Se kòmsi wè foto sa e nan men lanmò l soti vre wi. Li sot nan men lanmò, men lanmò gilè voye l ba Louko Dezi fè spòt la pou li. An nou wè. Pataje l. M ap fè Louko Dezi kite jodi a. Pou m fè Louko Dezi konnen gen moun atè a. Se ayè pa t gen moun serye sou rezo a. Men aktyèlman la m ap pale avè w la la, rezo a gen anpil moun serye sou li. Ou konprann? Rezo a gen frè David sou li ki pa ti grangou, ki pa ti visye e ki vin plede pou pèp li. M p ap ba tèt mwen ni pwofèt, m p ap ba tèt mwen ni pastè, M pap ba tèt mwen ni dyak, m pap ba tèt mwen ni predikatè, m son senp evanjelis. Kap, on evan, ou pa wè kòman je a klere Louko. Kounye a, ou pa wè kòman, ou pa wè Bondye ouvè je a pou m pale? Gade je a byen pou wè. E travay Bondye kap fèt nan je a. Map de, map rale dra sou malveyan. Ou konprann? Bon m netwaye je m. Ay, nou mèt mel, wè, jounalis yo mèt mel sou rezo a konsa, jounalis serye yo. Pataje l. Sa vle di mwen menm, ou wè je m, Letènèl ban m je a, pou m pale pou li. Ou wè tout sa yo fè, yo abiye kabrit, yo abiye kochon, yo abiye mouton, yo abiye kodèn, jwenn mwen non. Epi m tou anba je yo la. Louko Dezi m pral di w yon grenn bagay ki trè enpòtan. Se views ou bezwen fè. Se views ou bezwen fè. Se manje ou bezwen manje. Tanpri silvouplè. M gen dyaspora enpòtan ki pa la, ki bezwen bon nouvèl de Ayiti. Mwen gen dyaspora onèt. Mwen gen dyaspora ki gen nen nan figi yo ki pa la e k ap tande jounalis an Ayiti. Èske w konprann? Yo p ap tande radòtè. Se nou menm sa a, kòm radòtè ki nan peyi a, ki pa vle moun pran bon nouvèl pou peyi a, ki fè wè peyi a tonbe nan sa l tonbe la. Lè yon bagay pase, nou bezwen views, nou mete yon vye tit. Jounalis radòtè sa a ankò, m bliye non misye t di wi, lapolis touye Babekyou a, manti pèp ayisyen. Sa vle di gen moun serye atè a tande mesye, gen moun ki pa bezwen dola YouTube, gen moun ki pa bezwen 5 goud YouTube, gen moun se pa sou YouTube pou yo viv. Ba dyaspora yon bon nouvèl epi lap voye peye nou nan men, nan de pla men. Men afè pawòl ap fè ti views dola pou louko jounalis louko dezi wi maten deba poul poul kanpe poul ap radote konsa sa fèm mal wi o wi lamò 100 jou pati kibò epa vre ti nèg tomazo a evanjelis tomazo a frè David di se pa vre. Pa Egzòd 20 di pa bay manti. Pa Revelasyon 22 vèsè 15 li di pa bay manti. Mesye pran tèt non. Lanmò 100 jou jodi a la m ka di w sa l manje. M ka di w sa l bwè, m ka di w ki koulè rad li te mete. Ou tande sa m di w la? Sa vle di, dwòn mwen sou nèg yo. Klè! Dwòn, ou wè dwòn mwen sot depi Fon Payizyen, epi l desann. Li rive jis anba nan Penitansye Nasyonal sou yon klè. Tande sa m di w la? Se sa a m ap di w la, Louko Dezi pran tèt ou. M pral di w, èske nou la? M pral ba nou foto kiyès. Ou wè foto moun Louko Dezi mete a? Se yon tonton lanmò yo rele Towo. Tande! Yon tonton lanmò yo rele Towo. Yo te arete l sou menm non a lanmò ki se Wilson Joseph. Nou tande sa m ap di nou an? Tonton an rele Wilson Joseph, lanmò rele Wilson Joseph. Sa vle di tonton sa yo te arete l pou nèg 400 mawozo, men misye pa nan 400 mawozo vre, men li nan 400 mawozo an patikilyè. Eskize m wi, konprann sa m ap di a wi, pou nou pa lapide m. Pase mwen, mwen m pè sa wi. Tonton an nan 400 mawozo wi, men li pa yon sòlda a zam. Non. Sa vle di ti malere, ou konprann, k ap pot ti manje ba yon yon, ou konprann sa m di w la? Ti malere k ap pot ti manje ba yon yon, pou l ap fè ti kòb li, lapolis arete l. Di yo wi l gen menm non a lanmò. Epi, e konsa tonton an rele lanmò menm al fè pyès li tou, sou non tonton an tou. Ou konprann kounye a tonton sa a, li konn pot ti manje ba yon yon, bagay sa yo. Ou konprann yo fè yon kout dwèt. Yo fè arete l, bon, yo pran l avèk yon ti piti ki rele Pitè, bon, timoun. Timoun, timoun piti. Lapolis di se bon grenn. E nèg sa yo, bon. Ti pitè, ti pitè sa yo te pran avè towo a, nèg sa bon kote zam pase sa pap pase la. Mwen men bon lò map ba nou wi mwen. M pa vin la pou m fè buzz, m pa vin la pou m fè views. Tonton an rele towo. Towo a, li konn kondi moto. Yo te arete l marasa. Li rele Wilson Joseph. Lamò rele Wilson Joseph tou. Ou tande sa m di w la? Tout pyès misye fèt sou Wilson Joseph la. E konsa. Lamò menm rele Wilson Joseph tou. Se foto towo, tonton lamò a, Louko Dezi pran. Louko Dezi m konn moun yo byen wi Louko. E mwen Louko, e ti David wi Louko. Bondye voye vin sove pèp li a, ki kite anpil byen, ki kite anpil bagay, li renmen pèp li, li vin sove pèp. Pa vin bay manti la monchè. Lè w wè anvan w bay yon enfòmasyon sou 400 mawozo, lè m wè n ap bay manti m kite nou bay manti a. Men anvan nou bay yon enfòmasyon sou 400 mawozo, rele m mande m èske l se vre anvan tande. Pa vin bay kras oh wi lamò 100 jou Miami. Kòb la nan men w w ap di l Miami epi pou l ka pase, enben l p ap pase. Pèp ayisyen, lamò la. Lamò lakay li la. Lamò dimiso. Lamò nan vye kay louka la. Kote m ap pale avè w la la. Lamò dimiso. Lamò lan, lamò nan ti chanm kay li a, ki gon ti douch, ki gon ti twalèt, ki gon ti galeri. E la l ye la. E la l kouche la pandan m ap pale avè w la la. Pa w vin okipe Louko Dezi k ap vin pale, o wi. Pa di yon bagay serye. Yon bagay serye l ap di. Ou konprann tèt ou wi. Kite pèp mwen an, kite 7 ti wòch la mache nan zòrèy fanatik mwen yo. Pou yo tande sa m t ap di a, pou yo konprann lè m t ap rele dife nan kan dyab la, wòch nan kan mechan an, pou yo konn sa ti wòch la ap fè. Fanatik mwen yo pèdi, fanatik mwen yo ap gaspiye anpil entènèt pou yo gade m la. Pa vin touble yo. Èske w konprann? Pa vin touble yo. Ou konprann sa m di w la? Èske w konprann? Pa vin touble yo. Mwen menm, mwen m pa di Louko move moun non. Men afè, oh! On gwo chèf gang konsa nan yon peyi Louko, Louko Dezi ap fè spòt di l pati l pa move moun. Move moun nan, move moun nan, move, tande, move moun nan. On gwo toutou bout tonton chèf gang konsa nan yon bon peyi. Ou konprann sa m di w la? M ap rele, si l pa vle chanje lavi l, se pou Bondye fè yon fen avè l. M pa di Louko move moun. M pa, bon, m pa t ap janm ka di Louko move moun, men sèlman m di Louko pran tèt li avèk enfòmasyon sa l bay la. Paske lè w bay yon enfòmasyon konsa, lè w bay yon enfòmasyon konsa, e fyèl moun ou pete wi, e kè moun ou koupe wi. Woy lanmò pati. Hein? Ki moun ki pati a? Bon mwen mwen m pa kache di w m kouche sou kabann nan la m gen tèt fè mal m di Jezi èske fanatik mwen yo mezanmi m di èske fanatik mwen yo pap gen pwoblèm pou yo tande yon gwo tonton pawòl konsa mwen m pa m pa tap moute rezo a la nan jamè m pa tap moute men Louko ban m twòp pwoblèm Louko ban m twòp pwoblèm a pawòl lanmò l la la Ki Lamòt pati a? Ki moun? Monchè, m p ap ba w manti. 7 ti wòch mwen an, monchè, m t ap di Bondye sa w fè m la. Paske, pou Lamò ta pati la, e depi lè m konvèti a, e depi lè m restore lavi m nan pou l te restore lavi l la, pou l te gen lavi, wi. Louko Dezi bay enfòmasyon nan la. Gen moun, fyèl yo koupe, wi. Kounye a yo pran foto a, yo travay li, yo met yon paspò. Sa, bon, sa pou m pa ta demanti yon moun, Bondye pa t ap kite m dòmi non. Bon, e sa l voye m fè menm? E, gade, rale dra sou malveyan yo. E, frè David, m voye w rale dra sou malveyan. Ann pa kite malveyan gen dòmi nan. Jounalis wè. Jounalis yo, m ap pale. Wè lè jou wè ou wè nou bay yon bagay ki pa verite, m ap pran non jounalis la, m ap pran jounalis la, m ap mande l kote l jwenn avè l. Ou wè, e, gen yon, bon, E m pral ekri non yo, non jounalis k ap bay manti yo, m ap vin pou yo. Paske fò nou konnen gen yon Ti David atè a, e pa de mouton li ankò. Fò nou konnen Ti David pa de mouton ankò. Fò nou konnen Ti David pa de mouton ankò. Ti David pa nan fatra ankò. Ou konprann? N ap, Ti David soti pou l vin rale dra sou malveyan yo. M ap rale dra sou malveyan. Malveyan pa ka gen dòmi nan je l avèk mwen menm la. M ap rale dra sou malveyan, ede m rale dra sou malveyan. M ap rale dra sou malveyan, ou menm w ap kouvri malveyan. Sa k pase la a? Non, monchè. M ap ekri non tout jounalis k ap bay manti yo. Paske nou konnen, dyaspora m yo, atè a nan men m. Se mwen t vini pou m ba nou atè a.